Kale yo. Joe Black la rive la. Kale yo. Nimewo 38 la. Kale yo. Edmond Supplice Beauzile. Kale yo. Yon fanm ki konpetan. Kale yo. Li chaje eksperyans. Kale yo. Te depite ou te senatè. Kale yo. Kounye a ou pral prezidan. Nou bezwen yon fanm vanyan, yon manman zanfan, yon poto mitan. Edmond Supplice Beauzile ou deja prezidan. Pou Ayiti chanje, chanje, chanje. Kay la te deranje, fanm nan debake. Koripsyon pral fini, plis timoun pral lekòl, pral gen sekirite. Ak Edmond Supplice Beauzile. Nimewo 38 la. Kale yo. Joe Black la rive la. Kale yo. Edmond Supplice Beauzile. Kale yo. Lavi chè pral fini. Kale yo. Nou pral kale zonbi. Kale yo. Fusion pral kale yo. Kat seksyon Echok reprezante la. Men vini, vini kazèk mwen. Vini, vini, vini jwenn mwen. Mèsi. Mèsi bokou paske nou te vini pou sipòte. Mèsi anpil. Msye sòti jouk Savann Moulat nan Bòk Banik. Li sòti trè lwen. Msye, Azèk. Kazèk, vire pou moun yo wè w. Vini. Se Kazèk Thomasik ki la. Mèsi. Kote kazèk 3 seksyon Ech yo, vini silvouplè. Petyèl, mwen salye w Petyèl. Mèsi bokou paske w la. Kote lòt kazèk yo? Asèk, mèsi anpil. Mèsi. Mat Perat, Mèt Perat Thomasik. Dalegan, mèsi paske nou la. Mwen kontan dèske m gen omwen reprezantan kolektivite teritoryal mwen yo ki vini. Mèsi bokou. Oh, sa se kouzen pa m ki soti Labelòn, Carius. Mwen kontan wè w. Ki wotè l ye la, wotè l ye? Mezanmi, mesye dam, n ap demare, n ap demare kozri a. Mesye dam, se diferans sa a wi ant pati politik avèk moun ki kandida grenn 5 yo. Ou wè la, mwen menm chak moun ki vin la, m konnen yo. Paske m se prezidan pati politik, chak manm kazèk mwen yo, m rekonèt yo. Non, m pa konn tout moun, men m konn kazèk mwen yo, k ap fè politik ansanm avè m. Se diferans ki genyen lè w se prezidan pati politik lan. M konn tout moun mwen yo, m konn kazèk mwen yo, m konnen manm pati an ki soti nan chak komin e ki vin salye m la. Mwen wè medam mwen yo la, m salye yo, mèsi. An nou ale. Mesye dam, m ap prale byen kout pou m di. An 1986, Duvalier ale, 87, nou kòmanse avèk yon nouvèl konstitisyon. Nou di n ap met peyi a sou ray demokrasi. An 87, nou tante pou nou fè eleksyon, l kraze. Lame Dayiti kraze eleksyon sa a. Men se pa lame Dayiti, se la main invisible dèyè lame Dayiti. Aprè 87, 3 zan pli ta, an 90, nou retounen al nan eleksyon. Nou mete on prèt prezidan, men ki pa t gen okenn eksperyans politik, ki sèlman konn fè lamès. Aprè pè a, nou mete on René Préval prezidan. René Préval t ap jere on boulanjri ki fè fayit nan men l e nou ba l 2 manda. Nou bay Aristide on lòt manda, fè 10 an Aristide, 10 an René Préval. Aprè sa nou di nou bouke. Nou tout ki la. Nou te la sou plas la lè Michel Martelly pase, lè madan Maniga pase pou nou kouri dè pou nou kouri dè madan Maniga. M ap wè Bèlzir k ap gade m ki di m pa lonmen non l. M potko wè tèt ou Bèlzir. Nou kouri dè madan Maniga isit lan paske nou te di nou bouke fwa sa n ap pran vagabon. E pa vre mesye dam? Nou te di n ap pran vagabon. Mezanmi, èske peyi a vanse oubyen l fè bak? Èske sitiyasyon nou chanje oubyen l pi mal? Sitiyasyon nou, sitiyasyon nou pi mal. Sitiyasyon nou pi mal. Èske nou grangou? Èske nou gen bèl kay? Kay yo twonpe solèy, yo pa twonpe lapli. Èske yo kreye djòb pou nou? Ki djòb yo ba ou? Anyen. Èske yo ankadre peyizan yo? Èske yo bay peyizan yo zouti pou yo travay, yo ba yo ajan agrikòl? Èske nou jwenn kòb prete? Sa vle di, sa vle di, mwen konsidere 25 an an tankou yon chèz ki gen klou. Lè w chita sou klou an, l peze bò dèyè w. Èske n ap kontinye chita sou menm klou an toujou? Mesye dam, lè w vote, lè w vote, lè w vote Jude Celestin, ou vote Préval. Lè w vote Maryse, Moïse, Céant, ou vote Aristide. Se Lavalas toujou. Jodi a, jodi a, mwen vle pou moun Plato Santral konprann ke yo genyen on pitit yo k nan eleksyon. Te gen Chavannes Jean Baptiste, te gen Dera Simon, te genyen Sauveur Etienne. Jodi a genyen on grenn moun. M ap ba nou istwa. Te genyen nan Plato Santral on nèg yo te rele Chalmay Peralt. Chalmay Peralt, se te moun Ench. Chalmay Peralt t al kache Mayisad. Chalmay Peralt t al kache Mayisad kay aryè granpè mwen. Kay aryè granpè mwen Jil. Lè Chalmay Peralt al kache kay granpè m, aryè granpè m foure l anba kabann nan. Li kouvri l ak ranyon. Gen yon sòlda, genyen yon kapitèn ameriken ki rantre. Li met zam nan zòrèy li. Li met zam nan zòrèy gran gran granpè m. Msye di, ou mèt tiye m, m pa konn Chalmay Peralt. Sa vle di, moun Plato Santral pa ka di m la a, gen trèt la. Nou pa dwe trèt. Nou gon grenn kandida l rele Edmond Supplice Beauzile. On grenn kandida. Nou pa kab di m la gen moun k ap vin pran tèt nou pou di n vote X, vote Y. Mwen menm mwen di non, mwen se moun Plato Santral. On sèl kout kle. On sèl kout kle a. Yes. M ap mande nou, mwen konnen yo kòmanse pè, se poutèt sa y ap bay blakawout tout kote n pase. Mesye dam, mesye dam, mwen di. Granpè m te pran Chalmay Peralt, li retire l anba kabann nan a minui, l al lage l Piyon pou l te sove. Men gon trèt, gon trèt ki t al mete, k al montre kote l te kache, se Konze. Gen konze la? Nou pa konze. Nou pa konze. Mèsi. Mentenan, mèsi, mesye dam. Ban m ba nou kèlke eleman nan pwogram mwen, kèlke eleman nan pwogram mwen pou pèmèt ke lè n al nan seksyon kominal yo pou nou ka di moun yo men kisa Edmond gen kòm pwogram. 1, Sekirite global. Fò n retounen avèk lame Dayiti. Èske n dakò? Èske n ap retounen? Èske n dakò? N ap retounen ak lame Dayiti. M konnen moun Ench renmen lame yo. Moun Plato Santral renmen lame yo. Edmond Supplice Beauzile prezidan, n ap tounen ak lame Dayiti. Dezyèmman, n ap ranfòse lapolis. Twazyèmman, n ap kreye djòb. N ap kreye djòb pou ou. N ap kreye djòb pou ou. Ki djòb? Men ki djòb nou pral kreye pou ou. Li klè. Li klè ke tout etid yo montre Plato Santral avèk Latibonit ka bay peyi a manje e menm Karayib la manje. M pa t konnen moun lakay mwen dezòd konsa non. M sot Gonayiv, tout moun pe. Epi nou menm nou chofe konsa. M konnen nou renmen m, mwen konnen n renmen m. Wi, mesye dam. Mesye dam, kijan nou pral kreye djòb la? Nou pral bay chak komin on bank de devlòpman agrikòl. Nou pral mete lajan disponib pou agrikiltè yo ka travay. 1. 2, Dezyèmman, nou pral bay tout moun la, gen anpil moun ki vin fè filo. Yo p ap fè anyen men yo p ap tounen nan tè a. Nou pral bay chak moun on kat pou yo rekonèt ou kòm on travayè, kòm on travayè. Lapolis s on travayè. Pwofesè se yon travayè. Tout moun k ap travay nan Leta, nan prive, yo gen yon kat ki montre yo se yon travayè. Alòske ou menm, depi ke w ap travay nan latè, kou w gen 70 an, yo voye w jete nan yon kwen, w al mouri. N ap ba w kat de sante pou pèmèt ke w kapab ale lopital gratis, ti cheri. Yes, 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 yes. Ban m di nou lòt bagay ankò. Anpil nan nou la a, depi nou gen 40 an, djòl nou fòbòk. Nou pa gen dan. Se paske pandan 25 an an, pa gen okenn medsen yo mete disponib pou okipe w de dan w. Nan tout lopital, a pral genyen dantis ki kapab okipe w. N ap di w lòt bagay ankò. Mesye dam, mesye dam, nou pral rekonstwi seksyon kominal yo. Nou pral mete yon biwo nan chak seksyon kominal pou kazèk mwen yo, lè yo eli, yo ka gen yon kay pou yo resevwa nou. Nou pral mete yon sant de sante a li, yon sant de sante a li nan chak seksyon kominal yo. Nou pral mete ajan de sante pou pèmèt ke nan chak sant de sante, nou gen yon ajan de sante ki pou pran swen nou anndan seksyon kominal yo. Nou pral bay pitit nou ak de nesans, ak de nesans nan chak seksyon kominal yo. Pou genyen yon ofisye k ap livre nou li a la nesans. Gen twòp grangou nan peyi a. Nou depann twòp de Repiblik Dominikèn e dè Etazini. Nou pral pwodui manje, mayi, pwa, diri, vyann pou pèmèt ke nou kapab bay pèp la manje. Pèp ayisyen, moun Plato Santral, moun ki soti nan tout komin yo, m ap di n, gen yon kansè ke n gen la a, ke gouvènman k sot pase a kite pou nou PHTK, pwofesè psiko yo ke yo pa peye yo. Nou pran, wi, PHTK, wi, gran manjè yo. Nou pran angajman nan premyè ane manda a, n ap peye tout kòb SIGO nou dwe yo. Paul, èske w kontan? Paul? Yes, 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 yes. N ap peye kòb SIGO ke nou dwe yo nan premyè ane manda a. Nou pwopoze ankò, tout pwofesè yo dwe nan lise yo. N ap peye pwofesè nan lise yo e n ap ogmante salè yo a 40 mil goud. Ah oui, ah oui, ah oui, ah oui! Nou fè kalkil la deja. Nou wè ki kote n ap jwenn lajan an. N ap mande moun Plato Santral, mesaj la nou konnen l deja. M pa bezwen rete anpil, pale anpil pou m di nou anpil koze. Non, nan mitin nou pa ka fè kesyon. M ap mande nou tout, mesye dam, mwen mande nou pran responsabilite nou kòm moun Plato Santral. Se premye fwa, se premye fwa, se premye fwa n ap genyen, menm jan nou te fè listwa. Plato Santral fè listwa. Se nou menm ki bay on depite ki vin senatè, ki vin vis prezidan Sena. Nan tout peyi a, nan tout Ayiti, se premye fwa ou genyen on prezidan ki pral eli nan peyi a moun Plato Santral. M wè papa Kervens on sèl fwa. Kervens soti Lamar. Lè m wè Kervens, yo voye l ban mwen, se te Wilmane Chéry. Wilmane Chéry ki te mennen l ban mwen, paske Kervens fè mwayèn 8 pandan tout tan l nan lise a. L al nan bakaloreya, l fè mwayèn 8,50. Lè yo voye Kervens ban mwen, mwen di ti pitit sa fò m ede l. E m pran Kervens, m mache chèche bous avè l. Gen 2 anbasad ki rele Kervens, Taywann ak Chin. Lè m di Kervens, li mande madan Beauzile sa pou m fè. Senatè yo rele m nan tou lè 2 wi. Mwen di Kervens ou mèt chwazi. Li di madan Beauzile, yo di Taywann se ti Chin. Yo di lòt la se gran Chin, m ap pran gran Chin nan. Se konsa Taywann, e misye pati. Lè sa misye te flengèch konsa. Misye pati, l al etidye Grann Chin. An 2014 nan la, an jen, li gradye. E nou konnen ke misye di m, Madan Beauzile, m p ap tounen Ayiti non, sa p ap deranje w? Mwen di, ekout, depi w ka jwenn travay pou w retire manman w nan mizè ke l ye a. E Kervens rele m pou l di m, gen yon egzamen y ap fè an Chin, y ap pran 10 moun. Mwen di, monchè, si y ap pran 10 moun, y ap pran 10 chinwa. Li di m, an men m pral pran chans mwen. M di, allez-y. Kervens pase egzamen an. Y ap pran 10 moun. Kervens pase, wi, mesye dam. Timoun Lamar. Wi. Nou mèt bat bravo pou li, wi. Yes, se yon fyète pou plato a, pa gen vantan la. Jodi a Kervens ap travay ki kote? Dubai. Dubai. Travay, l ap travay Dubai, l ap fè telefòn. E li se chèf nan kote li a, chèf seksyon an. Anpil nan nou ka jwenn menm bagay ak Kervens. Anpil jèn ki la yo, mwayennan ke nan lekòl ke nou aprann. Edmond Supplice Beauzile toujou disponib pou ou. M ap mande nou tout ki la, youn di lòt, eleksyon pa m nan nan men nou. M ap mande nou, mwen mande nou pran responsabilite nou. Jan m te di l, m konnen sou plas la la pa gen konze. Si w deplase w vin tande m, se ke w dakò pou ede nou nan eleksyon an. Mwen di nou mèsi pou angajman nou. M pa gen move lajan nan men m. M pa vòlè lajan CNE. M pa vòlè lajan Leta. Se poutèt sa k fè ke m bezwen sitwayen angaje yo, ke sitwayen angaje yo pran responsabilite yo. Mèsi anpil paske nou te vin tande m. Mèsi anpil, mèsi anpil, mèsi anpil, mèsi.